Hey, ah, chita, chita, chita m pale avè w, chita. Oh non, oh, pa chita atè a, pa chita atè a. Chita. Talè, ki bò l ap chita? M pa konprann. Tonnè, m pale ansanm avè l, chita la, chita, chita, oh. Chita sou kanape a. Ou serye la? Ok, mèsi. Avanse jenòm, avanse. Wi, madanm. M pa konprann ou. M pa konprann ou. Santiman pa limite. Jodi a ou konnen ke ti gason sa ou gen dwa pran nan lari a, pitit fou la gen dwa wè nan li, oubyen ti gason sa gen dwa se yon badman lari ki gen stil kokorat li mete l nan konpòteman bagay sesi se lòt bò men kou l fin rive nan lakou a, depi se lè madanm ou pa la ou pa la, pil dezòd ap fèt. Sa gen la? Men non, papa w pa vle. Papa w te di li pa ban mwen w kòm zanmi, ni manman w pa ban mwen w kòm zanmi. M pa vle pou yo vin fache sou mwen la, paske m konn kote m sòti. M pa vle bay sitiyasyon, non m pa vle sitiyasyon vin pi di pou mwen. Ou pa m ka toujou di nou, nou pap ka pale, men bon l pa la. Non, li pap bon pou mwen cheri a. Li pap bon pou mwen. Mwen pa sa depi avèw la, m pa konn kijan w rele non. Mwen menm? Bon, non pa m se David. E ou menm? Valini. Valine? Valini. Valini? Oh waw. Dakò. Konsa w annik di m ebyen dakò. Men cheri, m pa gen okenn konvèsasyon pou m ap antrepran avè w paske papa w pa vle. Kòman papa m pa vle a? E papa m k ap di m a kiyès pou m ba li oubyen? Bon, sa k pase menm? Nan kontèks sa, m pa wè kisa pou m fè. M santi m flou, bagay sa ap domine m depi avan. M di, fòk mwen jwenn ou pou n pale. M pa konn kijan w ka ede m nan ka sa. Non, nou p ap ka pran bagay sa nan fanmi an. Nou p ap kapab. Bagay sa, mwen, m p ap, m deja pa asepte. M p ap ka pran. Ou konn sa k pi di, sista? Lè kòmsi m ap pale avè l, li gentan kòmsi mete m nan yon nivo m pa enpòtan nan kay la.